Oh, e pa te la cheri. Ah, m pral kote yon zanmi m devan la, m pral di yon bagay mama. Eh, m pa prete non, m ap tounen. Wi, m gentan fè manje, wi, timoun nan lòt bò a. Ok, m ap vini. Shit, men dat m ap tann manzè la, manzè poko ka rive toujou men. Dat m chita la non men. M ap pran ti pasyans pou manzè toujou. Ou konnen m t ap fin fè yon manje ki te lakay la, ou te ka. Dat m ap prese la pou m fin fè manje pou m ka vini. Ok bebe. Ou di sa, ou konn tou pa gen lòt fanm. M ap priye kòt lè. Mèwi. Se vre? Ap vini la, sa ap fè toujou. Fò m al gade, fò m al gade kote m wè manzè. Pase yon manje m ba manzè fè pou mwen. Manzè pa ka jwenn mwen anyen. Li pran pye poul la, li mete avè tout zong. Konsa, konsa yon moun te fè manje lakay li. Fò m al gade kote m wè manzè monchè. Ban m ale pou m wè kote m wè manzè. Fò m al gade kote m wè manzè. M pa vle. M pa vle. Sa va madanm mwen? Oh. Sa w fè la? Cheri? Non, sa w e pa sa. Non, pase m ap pase epi mesye a rele m l ap mande m yon enfòmasyon. Enfòmasyon w t ap bay la? Oh non, ou genlè pa wè sa w ta. Ou ta di m pase menanje m vre. Non, konsa w ansanm avè yon moun e tandiske w di w kite m, ou kite m kanpe devan, w di w pral kote yon moun devan, kounye a se lè w vin, se lè w vin tchouli avè yon moun la. Non, sa w wè e pa sa. Se rele l rele m ap pase l rele m l ap mande m yon enfòmasyon epi m ap ba li l. Sa w wè e pa sa cheri. Konsa yo bay enfòmasyon kounye a? Non, ou genlè t ap dòmi. Pase menanje w pou w wè cheri. Ou ta di dòmi m t ap dòmi. Yo, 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 lage. Poze w frè, poze w. Poze w tande papa, poze w frè, poze w zanmi. Poze w. Poze w tande frè. Pa vin fè kou sou fanm nan la non frè. Enfòmasyon m t ap mande moun nan men. Ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kòm nèg ou a rale kou sou mwen, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, m ap pran lakay. Li pa madanm cheri, se enfòmasyon l t ap mande m cheri. Ok. Pa gen pwoblèm. Mete, mete, mete. Hey, tankou ou menm, m pa konprann sa w fè la. M pa fè anyen non. E mari m li ye, m gen pitit avè l wi, pou w rale kouto sou li a. Men m pa ka vin kite l tire kou sou ou la. Oh, gade yon mawozo frekan. M pa ka vin tire kou sou fanm nan, pa tire kou sou fanm. Gade ki yon pipèl frekan. E mari m li ye, ou fè sa. Non mèt pou ou tande, vouzan mari m nan pou m pito touye l. Cheri! Cheri! Cheri wi. Bon m ap rele w ou prale, tann mwen. Non cheri, sa w te wè a e pa sa. Ou genlè pa t wè se enfòmasyon m t ap bay mesye a cheri. An konsa yo bay enfòmasyon kounye a? Kisa w te wè? Ou mèt di m sa w te wè a. An kounye a w ap bay enfòmasyon w avè nèg ou, men nan kou. Wi cheri, sa w te wè a e pa t sa cheri. Enben, kijan m te wè sa ankò? Ou pa t wè anyen. Konsa ou ta fè l vre. Se ke ou nan kay la. Bon, pou sa w vre ou nan kay la avè m? Se sèl fè bouzen sèl pou w nan kay la. Se sèl sa. Paske ou nan kay la ou pa konn fè manje. Ou pa konn lave. A vle di, m t ap kenbe men ansanm avè w. M konnen vre cheri, m konnen m pa fò nan manje. Men lè manman m te konn ap pale m pa t vle koute l. Lè m fè ti manje yo, si l pa pat, li sale. Men cheri ou te kòmanse kenbe men avè m, sa w te wè a e pa sa cheri? Wi vre, fò m te kenbe men ansanm avè w. Koulè manje sa a, ou kwit on pye poul avè tout zong. Koulè manje sa a, konsa pou w ta fè l vre. Non, ou gen rezon vre, ti kout wè, ti kouto ou abitye ou jwenn nan gran chemen, se nan gran chemen ou kite l. Men cheri ou te gentan pran m avè l, vrèman vre. E ou t pou te ou te netwaye pye poul la, m pa t konn kijan m netwaye l. Non cheri, li bon ale, non cheri. Tande timoun nan nou gen ansanm nan cheri. Wi. Ou mèt pot pitit mwen ban mwen, m ap okipe pitit mwen dja. Non, ou pa ka ale konsa cheri, non, li pa bon, ou pa ka ale konsa. Ou te kòmanse pran ou reziye w. E pa tan m t ap fè avè nèg la, e pa tan enfòmasyon l t ap mande m. Pou m reziye m, nèg sa m pral reziye m nan. Pase men nan je cheri. Wi, sa w te wè e pa t sa l te ye cheri. E vre Jezi. Wi monchè. Kounye a ou vole menm degre. E pa vre cheri, sa w te wè e pa t sa l te ye. Kounye a nan kisa w lage m la cheri? Ou lage m nan lari a? Men kounya sa m pral fè la mezanmi, ou wè, nan fè bouzen, ou wè kot bouzen mete m, ma resi kite rat.